Jodi a, nou tout dakò ke klima a li chanje. Men repons nou pa rapò a chanjman sa kapab fè tout la diferans. Men konba sa pou l mennen se nan inyon ant sitwayen, syantifik, politisyen e kwayan yo, se sa ki kapab pote yon solisyon a reyalite sa ke n ap viv la. Byenvini a Randevou avèk Patrick, kote ke jodi a nou pral eksplore yon sijè ki fè pè, nou pral pale de chanjman klimatik. Men jis avan, m ap envite w pou w abòne, kontinye abòne ak chanèl la. Mèsi a tout moun ki deja fè sa. Mwen konnen ke nou pran konsyans ke se ansanm pou kominote a li rive grandi. Zanmi m, chanjman klimatik, se pa yon ipotèz, men se yon reyalite ke n ap viv chak jou. E nou kapab konstate ke chanjman klimatik sa a, li koz anpil moun mouri, li koz dèfwa osi de deplasman masif, e w ap gade jounen jodi a, atmosfè a la li vin pi cho, li fè chalè anpil, ouragan, ou jwenn tsunami, un peu partout atravè mond lan, tout moun gen de gwo enkyetid. E sètèn fwa gen de videyo k ap pibliye sou rezo sosyo yo, nou jwenn kote ke gen de zouragan ki pase, kote ke nou wè gen de gwo dlo ki pote ale machin, moun, de pèt an vi imèn, se bagay ekstraòdinè. Donk, mwen menm avè w, fas a reyalite sa, èske nou kapab rete silansye? Mwen kwè ke jounen jodi a, pa rapò avèk reyalite sa ke n ap viv la, nou pa gen pou n rete pasif, men nou gen pou n poze aksyon. Men mentenan, nan videyo jounen jodi a, nou pral poze, nou pral pwopoze w de preferans, dè aksyon ki kapab rive fèt pou pote kontribisyon nan palye a sitiyasyon kritik sa. Solisyon a pwoblèm klimatik sa a, li pase pa mizanplas yon pwogram de rediksyon dè risk klimatik. Ebyen, pwogram sa a, li t ap gen yon ansanm de estrateji ladan l ki t ap vize a non sèlman antisipe, prevenir e osi redwi lè risk de sèt katastwòf. Paske n konnen ke katastwòf klimatik la se yon bagay ki grav. Donk, pou ki rezon? Sa t ap pèmèt ke, an tèm dobjektif, nou rive e kiltive lakay popilasyon sa n rele la rezilyans, pèmèt osi gen de pwogram de fòmasyon ki rive mete an plas, e osi sa t ap fasilite yon sinèji ant popilasyon avèk anviwònman l, pou l aprann renmen anviwònman l, pou l aprann patisipe nan rediksyon risk yo, e pou l aprann osi a konstwi avèk sajès, paske jounen jodi a moun konstwi nenpòt ki jan, e sa li konn koze pwoblèm pa rapò avèk sa n rele amenajman teritoryal yo. Yon pwogram parèy te kapab dekline otou de 5 konpozant. Premye konpozant lan se yon konpozant sansiblizasyon e edikasyon kominotè. Sa vle di popilasyon an, ou t ap fè ansòt pou enplike tout kouch ladan l. Pa egzanp, lekòl yo, legliz yo, asosyasyon yo. Tout konpozant sa yo, nou te kapab fè de fòmasyon pou yo, pou yo aprann renmen anviwònman. Se sa yo rele l'éducation à l'environnement. Sou chanjman de konpòteman, sou fason yo dwe fè jesyon dechè yo, sou fason yo dwe, an di, pran swen, fè priz an chaj zòn kote y ap viv la. Donk sa se yon aspè ki enpòtan. Dezyèm aspè a, se sa n rele enfrastrikti rezilyant lan. Enfrastrikti rezilyant lan, ki sa n vle di pa la? Sa vle di ede moun yo pou yo kapab konstwi selon lè nòm preskri. Paske ou pa kapab konstwi nenpòt jan. Lè y ap fè amenajman teritwa, gon jan yo mande pou konstwi. E sètèn fwa nou konn jwenn gen de dirijan ki konplè a yo menm tou antre nan lojik konstriksyon anachik la. Donk se pou montre nou ke, etan done ke n ap viv nan yon reyalite ki mande n pou n pran de mezi drastik, li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou respekte lè nòm de konstriksyon ki pou rive fè nou redwi risk katastwòf natirèl sa yo. Twazyèm eleman, se rive mete an plas yon sistèm dalèt prekòs. Konstwi yon sistèm dalèt prekòs, sa vle di se itilize via SMS. Pa egzanp, lè gen yon mesaj, ou voye yon SMS, pa egzanp, isi Ozetazini, lè pral gen yon katastwòf natirèl, ou jwenn rapidman yo alète popilasyon an nan yon SMS yo voye ba li sou telefòn, Epi la, li konn kisa pou l fè via les radios, station de radio yo, les réseaux sociaux également. Donk, ou te kapab pèmèt ke popilasyon li rive enfòme atravè diferan medyòm de kominikasyon sa yo. Dezyèm, katriyèm aspè a, se sa n rele la protection de l'environnement. Travay sou sa n rele reforestasyon e amelyore basen vèsan yo. Tout sa yo se yon ansanm de mekanism ki te kapab rive mete an plas pou konbat fenomèn katastwòf klimatik la. Epi dènye aspè ki ekstrèmeman enpòtan, se sa ki an rapò avèk finansman e gouvènans lan. Enplike meri yo, leta santral, enplike osi òganizasyon entènasyonal yo, sa n rele ONG yo, epi pou nou kapab gen aksè a de fon entènasyono ki an rapò avèk kesyon chanjman klimatik, tankou Fon Vè, ONU, etsetera. Donk, tout sa yo, se yon ansanm de dispozitif ki te kapab ede nou a travay pou rediksyon risk klimatik yo. Paske reyalite klimatik la se yon bagay ki trè kriyan jounen jodi a. Chanjman klimatik la, se yon pwoblèm ki trè preokipan. E pa gen moun ki pa santi l. Tout moun, nan kèlkeswa sfè daktivite ou, ou santi l sou yon fòm ou sou yon lòt. E pandan m ap di sa, li fè m panse a Kiba ki gen yon ekselan sistèm d'alerte et d'évacuation, sa ki pèmèt lè gen katastwòf natirèl, yo redui risk de mò yo, e de mò elve yo, si ou pèmèt mwen di. Rwanda egalman, gen yon sistèm de pwoteksyon, de rebwazman yo mete pou rive pwoteje sòl lakay yo. Epi gen End ki fè travay sa a atravè les organisations communautaires de base. Donk, mezanmi, mwen vin di nou ke chanjman klimatik la se yon reyalite. Li enpòtan pou ke mwen menm ansanm avèk ou, nou angaje n nan batay pou wè kòman nou kapab sove reyalite sa, sove anviwònman nou. E ann di fè prevansyon kont reyalite sa ke n ap viv la. E mwen vin di w ke travay sa, konba sa, pou l mennen, li bezwen efò ak enspirasyon des uns et des autres. Sitwayen, politisyen, les croyants, tout moun ki pou mete men ansanm pou ke nou rive chanje reyalite sa. Se yon okazyon nou gen ankò pou n kapab bati yon mond ki chita sou lanmou, sou linite, yon mond kote ke li kapab fè bon de viv, yon mond kote ke popilasyon pa oblije deplase masivman akoz de pwoblèm chanjman klimatik. Yon reyalite kote ke mwen menm ansanm avèk ou, nou konnen ke nou se responsab pwòp anviwònman. E ou menm, kòman w deside angaje w jounen jodi a? Jan m toujou renmen di l la, pwoblèm nan, se nou tout ki konsène. Donk, mwen vle di w ke bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.